Ki vle di yo pran moun sa yo, kòm yo konn se yon katye popilè. Yo fè l tounen jengl. Moun yo ap travay, yo p ap peye yo, yo gen madanm, yo gen pitit. Lè sa a, sa w konn nèg la pral fè? Si l pa gen konsyans. L ap jwenn materyèl la k anndan lopital la. L ap vòlè li. Epi l pral chèche yon lopital oubyen yon klinik. Li pral vann li. A kiyès li pral vann li? A yon doktè. Doktè k ap minis, k ap direktè jeneral, k ap direktè depatmantal. Se pandan m ap di w sa, moun sa yo e sou lobedyans direktè depatmantal yo, e sou yo ye. Se pou sosyete a wè moun sa yo. Se yon revolisyon k pou ta fèt dechouke moun sa yo. M wè pèp la ki nan sante a poko wè ki kote l gad. Men yo, gade yo byen pou wè. Moun sa yo pa janm touche. Yo pa janm touche. Sa yo. M mèt site non yo? M pa byen site non yo? Bon, ou gen foto. Ou gen yo, se pou montre w. Men tout se moun ki nan, m wè se achivis Solino. Wè. E se afekte kòm gadyen o sant de sante de Solino. Gadyen. Lè yo di w gadyen. Menajè. Menajè, ajan de sekirite. Bon, ti malere yo wi. Èske w wè gen yon medsen ladan? Menajè, non. Ou wè gen yon enfimyè ladan? Èske moun sa yo pa nan gang? Sa e ti malere k ap touche 10, 15, 20 mil goud yo. Wi. Yo pa ka touche. Non, 20 mil goud. Lè moun sa yo gen pa gen 15 mil goud non. Ok. Alò pou montre w, sa yo, sa yo poko anyen non. Romanes mwen sòti Jakmèl lendi pa rapò a sa k genyen lòt bò a. Moun yo mande m pou m te monte. Kòm m konn se yon zòn ki gen gang ladan l, dirijan laba yo gen kote ki gen gang anpil. M te di moun yo fò, si m al laba fò yo sekirize m. E m remèsye CTH ki te ede m, paske m pa t gen kòb pou m peye transpò pou m ale laba. Kòm mwen se e la m afilye. Ki te ban m kòb pou m ale avèk kèk kamarad avè m. Mwen monte, m ale Jakmèl. E se te nou twa ki ta prale, prezidan, sekretè jeneral avèk sekretè dòganizasyon. Malerezman, manman sekretè dòganizasyon an vin malad, li ale lopital, li kouri avèk li. Romanes, pou yon moun ap travay, li fè 27 mwa, li pa ka touche. Kisa sa vle di? Se pa krim kont limanite? Se pa vòlè w di l vòlè? Sa, kisa l ye? Doktè oubyen? Si e te doktè, monchè, li gen klinik li ta fè yon ti kòb. Ban m wè, sa se lè 2 me 2019. Wi, me 2019. Depi 2000, moun sa yo poko janm touche? Non, moun sa yo poko janm, sa yo poko janm touche. M gentan fin a dosye sa, m ba ou l wi. Ou menm w ap al reflechi etan jounalis. Moun sa yo pa, avan sa, yo te gen 2 zan ankò wi, yo pa t touche. Sa fè 5 an. Gen ki te yon lòt kote yo vin transfere yo. Wi, pa bliye, lèt sa yo se lèt dafektasyon. Afektasyon ki nan pòs, ki vle di yo, Leta rekonèt yo kote yo ye a. Enben, men ni. Moun sa yo pa janm touche. Donk, ann di ke depi 2 me 2019 a jodi a, moun sa yo poko touche? Jamè! Yo pa janm touche yon 5 kòb. Èske y al travay toujou? Ki jan yo pa al travay la? Enben, yo merite arete yo, Lévi. Pou yo ta arete yo? Kareman. Ban m di w yon bagay. Si w ap touche, ban m di w yon ti pawòl. Wi. Ban m wè premye sa. On achivis. Oke? Gen yon gadyen la. Wi. Gen yon menajè. Gen yon ajan de sekirite. Wi. E ke gen yon lòt menajè. Wi. Sa fè 5. De menajè. On achivis. On achivis, on achivis, on ajan de sekirite, on gadyen. On gadyen. Wi. Ou di m se de moun ki p ap touche 15 mil goud. Non. E ke y ap travay depi 2 me 2019. Wè. Nou an jiyè 2022. Sa fè w 3 zan 2 mwa. Ak kisa yo viv? Vwala. Se sa m mande w la. Lapolis te dwe mennen ankèt sou moun sa yo pou yo konnen. Wi. Kouman yo fè viv? Non, mwen m dakò avè w. Kouman yo fè viv? Pafwa moun sa yo, y ap sot lakay. Genyen la, gen youn k ap eksplike mwen. Li gen yon madanm la avèk li. Madanm nan fè l ranje kabann anba galeri kote l rete a. E la l dòmi. Li gen yon lòt nèg ki vin dòmi avè l nan kay la pou l jwenn kòb pou l okipe 3 timoun pou l genyen. Radio Mega. Alò, pou m montre w. Nan dòmi a nèg pou okipe 3 timoun nan, li ka pran lòt ankò. Men, sa w konnen k rive? Li di m, fi a fè planin. Planin nan fini, fi a al renouvle l. Misye di, si w wè, bon, gen de bagay m pa vle pran vizaj misye pou m fè foto l pou m vin la avèk. Si w di m pou moun sa w vin nan radyo a, Romanes, m ap mennen yo pase mwen m gen dwa pale, m ap voye moute. Se teyori. Ban m yon ti pawòl. Busta e pou pèp la li ye. Mwen menm se nan katye popilè ap travay. Wi. Bon, Solino pa t twò mal non, men gen kèk nèg anba yo di m kòmanse bay pwoblèm Solino a. Gen yon seri de polisye k anba a, yo di men polisye yo menm ki kòmanse gate zòn nan. Bon, polisye ki nan gang. Wi. Donk, Solino a pa t zòn ki te twò pa bon. Men, pa gon kote w ye pou nèg isit bezwen manje w. Pou yo pa manje w. Depi yo vle pale, mennen yo la.